Tèlman gen moun k ap pale de fim sa ki rele La Casa de Papel la, malgre gen anpil erè ki fèt ladann, men fanatik yo pa janm wè sa. Se deja kòmanse, bonswa a tous pou yon nouvèl seri emisyon ki rele Fo Rapò sur des séries télévisées sur Netflix. Jodi a nou pral pale sou kèk erè ki fèt sèlman nan fim La Casa de Papel la. Deja bon vizyonaj a tous. Nou ka remake nan premye sezon an, pwofesè a ekri sou tablo a Bienvenidos. Alors déjà, bienvenue à tous. Et Men nan kèk segond aprè ekriti a chanje. Nan pati sa nou ka remake gen 2 pyès devan e 4 pyès agoch. Nan kèk segond aprè rete sèlman yon pyès devan e pa gen okenn pyès agoch. Ce gars est en train de faire son putain de show. Nou ka remake gen yon ekran ki bò kote 2 enspektè yo, nou ka remake sèn sa deja ap jwe, men nan chanjman plan nou ka remake sèn nan rejwe yon lòt fwa. Pou moun ki pa konn gade fim sa, dam sa ki nan telefòn nan se manman Raquel. Tande sa yo di l nan telefòn nan. C'est encore moi. Rappelle-moi, ta boîte vocale est pleine. On le tient, tu m'entends? On le tient. On a le type qui les aide de l'extérieur. C'est Salva. Salva. Salva, le gars du cidre. C'était lui dans la voiture. C'est le salopard qui a foutu la trouille aux Russes. On a trouvé. Aprè li note tout sa yo di l yo, kan pwofesè a rive li di non Salva, li etone. Oui, je vous écoute. En fait, je suis Salva, l'ami de votre fille. On s'est parlé au téléphone. Ah oui, je me souviens. Nan sèn sa, Tokyo gen yon medikaman nan men dwat li, kèk segond aprè, nou ka remake medikaman chanje nan men goch li. Nan pati sa, gen yon lòt gwo erè ki fèt, anpil moun pa remake sa, gade byen, avan demwazèl la monte traktè a, li depoze vès li a, kèk segond aprè, vès la disparèt. E anfen, ekoute byen. Je ne sais pas si vous avez déjà vu un cadavre. Mesye a di èske nou deja wè yon kadav, poutan le mec respire. Je crois qu'on en a terminé pour aujourd'hui. Mèsi paske w te swiv premye videyo Fo Rapò nou, a byento pou yon nouvèl videyo.